Bonjou, bonswa lemond, se Infolang ki antre lakay ou. Misyon nou se pou nou kapab enfòme w, enstwi w e divèti w, epi ede w pale lang, espesyalman langlè, ki ap ede w jwenn yon bon travay nan mond lan e vwayaje. An nou mete tèt ansanm pou nou etire peyi a nan sa l ye la. Twòp krim fèt nan peyi a, nou kapab! Ann met tèt nou ansanm, ann chita pou nou reflechi, pou nou gade pa ki mwayen, lè nou mete men nou ansanm, pou nou mache ansanm pou nou etire peyi a nan sa l ye a. Nan dènye videyo a, nou te pale de Emira Arab Ini ki gen 7 emira. E se yon peyi ki vrèman pwisan nan Mwayen Oryan an. E jodi a, nou pral pale de Dubai, ki se yon emira nan Arab Ini ki gen anviwon 3000 abitan. Yo rele yo Dubayis oubyen Dubaryòt. Epi Dubai se premye pò peyi a e se vil ki pi koni nan federasyon an. Anndan federasyon an genyen 7 federasyon, tankou Abu Dhabi, Ajman, Saira, eksetera. Gen yon etid ki fèt ki fè konnen ke Dubai kapab vini pi gwo destinasyon touristik nan mond lan, kote ke Dubai, li fèt nan yon dezè, yo pran li, yo aranje li, fè l vin yon espas touristik ki trè popilè nan mond lan. An 2019, yo di ke genyen anviwon 16 milyon moun ki vizite Dubai, epi yo di ke ekonomi Dubai la li baze sou 3 sa m pral di la a. Premyèman, sou komès, sou transpò, epi touris. Epi yo di Dubai se dezyèm ekonomi nan federasyon an, sa vle di yon emira ki genyen anpil mwayen ladan, e premye emira ki gen plis mwayen ekonomik lan se Abu Dhabi ki se kapital peyi a. Sa k pi bèl nan kesyon ekonomik Dubai la, Dubai granmoun tèt li. Sa vle di se yon emira avèk sa ke l genyen, li kapab jere tèt li an tèm de enfrastrikti, an tèm de wout, an tèm de komès. Men pa bliye, mwen toujou di yon emira se yon tèritwa politik ki ap dirije pa yon militè mizilman. Gen 6 kote nan Emira Arab Ini, lè touris yo antre, se la yo al vizite. M pa di se sèlman 6 ki genyen non, gen anpil lòt espas. Men 6 sa yo, li kle. Premyèman, se le Dubai Mall. Dezyèmman, se le Burj Khalifa, pi wo bilding ki genyen nan mond lan. Twazyèm, se Dubai Park and Resort. Katriyèm nan, se IMG World of Adventures. Senkyèm nan, se le Dubai Frame. Epi sizyèm nan, se le désert de Dunes Rouges. Sa vle di, si w al Dubai, ou pa ka pa al nan dezè a pou w al moute chamo, pou w al enjoy you. Si w konte ale nan Emira Arab Ini, fòk ou pase Dubai, pase Abu Dhabi. Gen anpil lòt emira w kapab vizite. Men youn nan bagay kle m ta renmen met nan tèt tout moun k ap gade emisyon sa e sou chanèl la, n ap vini anpil lòt videyo sou Dubai, sou ekonomi Dubai, kijan moun ka travay Dubai, gen anpil lòt videyo k ap vini. Men yon sèl bagay ke m vle w kenbe nan tèt ou. Moun k ap di Dubai se yon peyi yo, non. Dubai se yon emira nan Emira Arab Ini. Dubai pa yon peyi. Pa bliye, misyon nou sou chanèl sa a, se pou nou kapab enfòme w, ba w tout ti detay k ap pase nan mond lan, Infolang. Epi pa bliye, ou menm ki potko abòne fè sa, ban nou yon like, ban nou yon kòmantè, epi pataje videyo a avèk zanmi w. Misyon oubyen slogan chanèl YouTube sa a se United we stand, divided we fall. An nou mete men nou ansanm pou nou kapab toujou rete djanm epi pou nou avanse. Babay. Babay! Randevou pou yon lòt videyo ak Infolang.